Por eso yo a matar a todo haitiano que cruza aquí, así mismo. Ese por eso machete yo lo traigo aquí pa matar todos los morenos que van a cruzar aquí. Pa cortar los cocotes de la cabeza a todos los pies. Oye, tú sabes. No hay problema. Ya, está todo, está todo. Ese pelado, compa, ahí. Déjame tomar un poco de cigarrillo. Yo sé que ese pelado aquí, compa. Yo tengo mucho tiempo parado aquí, compa. Oye. Oye, patrón, si quieres fumar, fumar, yo no. También a ver cualquier cosa. Yo a ver cualquier cosa. Oye, compa. Está viniendo aquí para matarlo. Yo puedo matar todito que está cruzado aquí, papá. Vamos a ver. Ya, está todo. Seyè, li jou Kris. Gade fatra, gade fatra. Gade fatra. Li jou, m pa wè sa m ap fè anba timoun yo. Maten an. M pa konn kisa pou m fè. Mare mare sentiwon m, pou m wè si m ap fè ti valè. Delivre m. Oh no! Ah, madanm mwen! Chay, nan kabann ay. Sa w ap pale ou sa la konsa, madanm mwen? Te ka nan mizè sa. Tout moun twouve bon moun. Madanm mwen, sa w ap plede pale konsa? Bon maran ou di w ap ay soti ou pa kite anyen pou timoun yo. Ah, madanm mwen, se pa fwèt la non. E ke wè nèg la m te fè bagay la pou li anba. Li poko janm ban m yon goud non, m pral kote l la. Depi m jwenn yon bagay m ap kouri tounen pote bay. E ti timoun yo sou konsa, m ap vini madanm. Bon maran, si moun nan pa te di w. M ap vini madanm, ou konnen peyi a di, se pa nou ki fè l, se pa nou ki fè l. W ap vini, w ap vini. E pa fwèt la wi madanm. Konsi m about, m pa ka pran ankò. Youn! Vin ede m bale. Wi, manman. Ede m bale pitan. Komè, kòman w ye la? M pa pi mal komè manman. Kòman lòt moun yo ye? Ah, pwoblèm bon non, pwoblèm, mizè k ap kraze m ak timoun yo, mizè. Bon, chita, m pa konprann nou menm non komè. An pwoblèm komè, mizè k ap kraze m ak timoun yo. Leve kouche grangou, leve grangou. Kòman leve grangou, kouche grangou a? Enben, ou wè granmoun nan m te baske kò m ake la. Se granmoun ki la tout jounen, vye granmoun sa, moun tande ap pale anpil de vye granmoun sa de. Oh no! Enben komè, ou konnen kote bawon voye w se la pou w ale. M pa te ka konnen si l pa t bon. Dewoulman pou m wè kòman w ap viv, jan m wè w chita la. Pwoblèm, ou pa wè kòman m fini ak yon vye rad ki mare senti m. Tèlman m ap pase mizè, m ap bat grangou, m pa ka dòmi, timoun yo menm ap grangou nan kò m, nèg la ap chita la, leve kouche, leve kouche, pa ban m anyen, chak jou l al soti l al nan jaden. E ou ki pou pran w fè ak vye granmoun sa pou konnen sa l ap ba w, se yon komès l ap ba w pou fè pou w viv ak timoun yo. Bon komè kisa, m pa konn anyen komè. Ak pwoblèm sa deyò a la. E pa moun ki pa pale ansanm ak m non komè. Vye granmoun sa mare pye an mò, li ka tiye m. Li ka tiye m si m pran lòt nèg, li ka tiye m, l ap sesi, l ap koupe tèt moun, l ap ban m presyon. Komè ou konnen m pè presyon. Pawòl l ap ba w komè, pawòl l ap ba w. M pè komè ka tiye m tou. Janm wè gen yon granmoun deyò a la ki bezwen yon vye fanm, epi ki te mache ba fanm lajan pou granmesi. Ah non, komè monchè. Epi w kite m pase nan pil mizè konsa. Sa w ap fè pou komè w non? Pa w ap pèdi komè w ak tout timoun nan. Anben komè, m ap gade pou m wè sa m a fè pou ou, m a wè si m a lage vye granmoun nan non. Paske nan jan m wè w la, ou mare vant, ah komè m pa konprann. Komè, chache lajan donk kounye a komè. Ou tande? Men vit la deja vini, yon gwo ti jènjan konsa pou l ap di m grangou. Kisa pou m fè? Paske li pa bezwen mwen afè a moun. Gade pou wè si w ap chita. Depi moun nan pran pwen komè a. Ou wè moun nan pran pwen komè a. M ap dèyè granmoun nan. Komè ou te pou fin ba komè w li. Komè w pase mizè. Pa ki moun vye granmoun, granmoun nan fè m vye granmoun. Ban m ale komè, m ap dèyè moun nan pou ou. Komè ou pa fè sa pou komè w. Granmoun sa li, li se vide l ap vide lajan sou. Ou pa fè sa pou komè w. M ap prale, m ap vin m ap dèyè. Ok komè. E komè a di li pral ba w la. Men nèg ki pou ban m lajan pou m bat ansanm ak nou pou nou pa soufri grangou. Pou grangou pa tiye nou. Mwen m pa dakò nan bagay sa. Ou pa dakò, enben pou rete mouri. Mwen m avè. Kounye a, jan m renmen ti nèg la la, kounye a papa m pa dakò. Kounye a si m al di sa la, kounye a sa l ap fè? Kounye a l ap bat mwen mete m deyò la. Kounye a, ebyen, bon m bije fè lofis an, bon m pa di sa. Mesye, m ka fè yon gwo pwoblèm. Ala lè w renmen moun konsa. Anmwey! Lè nèg fè yon beze pitan. Lè m di w sa. Eh! Wi. E soti lwen? Pale avè m non pitan, ou bezwen. Pale avè papa w. Ti kout, lè w wè ou voye nan dlo, ou wè l ap pran tan ou li pa vle vini an, se li gon ti nèg chak fwa li fè ti nèg la li tann li nan wout. Ki kout ou t ye? Ti kout. Li gon ti nèg chak fwa ti nèg la li tann li nan wout. Depi kou li prèske rive bò kay la, li fè ti nèg la retounen. Mesye wo! On ti nèg, menm pita bòkò nan mòn nou. Kisa w di mwen? On ti nèg. Ti moun a man koko yo wi. Wi, se yo menm. Nèg sa yo pap leve lwi, yo pap leve fay non. Non, sa pa ka fèt lakay la, sa pa ka fèt. Kounya e. Mesye wo! Kounya lè w rive la, w ap wè li pale ansanm ak li, ay pran nan plan. Pokipe w pitan wi. Ou tande sa l ap di w. Ou te dwe di m sa lontan. Lontan m t ap mete ti kout deyò ak tout nèg. Ti kout pou avè nèg ki gen nan kanton an k ap byen vire, epi se dèyè timoun sa a l ale. Non papa m pa te ka kouri di w sa konsa. M te ka mouri anndan kay la. Non pokipe w pitan. An konsa, an ay lakay. M pral pou li lakay la. An se sa k fè lè w tande m voye dlo, fyèl mwen vle pete ak yon swèf. An ale. Se pou te tou mache ak yon gawòt wi men m kwè e pa lave a. Di m non, m pa konprann ou. Depi lòtrejou ti kout, m pa konprann ou andidan bout kay la. Non, sa ou gen konsa? Pase wè m vini la, devwa w, se leve sou chèz, ban m chita, kounye a ou mò chita, fò w di se timoun ki gwòs. Ou gwòs sou kont isit la la? Non papa, ban m di w, se mennaj m gen m pa vle di sa. Ou gen mennaj? E pa vre. Si w te gen mennaj ti kout, se pi ay chache mennaj la mennen ban m. Dayè ou konnen se mwen ki ti granmoun andidan kay la, se mwen ti manman w, se mwen ti papa w. Nan dat manman w mouri, manman w ta la jiskaloujou. Nan sèl fè pye lejè a, yo tiye l. Sa vle di mwen k ap goumen ak w andidan kay la la, si w gon bagay, se mwen pou di sa. Antouka si w gen mennaj, ay chache di m bezwen wè l. Enben ban m al chache yon. Enben pa gen pwoblèm. Enben, wè sa w ta di m vre a, se pa manti. Wè m pa t janm konnen sa non. Enben gade, wè sa pou fè pou mwen, vire dè kay la, ay gen yon gawòt pou mwen. M pral bay mennaj paske m pa kwè pou mizè n pase avè l la, li poko menm gen 8 an, li bezwen nèg. M pral bay nèg. Ay, ay, vin ak yon bèl gawòt pou mwen. Pa gen pwoblèm. Ok, pita. Ah, konsa, se li menm menm menm, pou gen wotè a ti nèg la, li pa janm pale m de mennaj. Kounye a pou sila li pa pè, li gentan anvi mennaj. M pral bay mennaj. Li kontan, li kwè li chache nèg la. M pral sèvi ak li. Papa, men gawòt la. Ah, ok, pita. Men ou m ta rele la. Pokipe w, wè. M pral fè, m kite l la. Li la. Di se mennaj li bezwen. E ou met mete yon bò kote konsa wi. Paske pou lè map voye baton, ou pa pran. Paske depi maten se nan mòn nan ye avèm. Bezwen mennaj. Ay, li map tann la. Ti kout ta dwe vini deja. Se li map tann la. Se nèg ki bezwen. Ok. Oh, sa gen flannè a? Ah, ou anfòm wi? Wi. Ah, sa vle di, ti kout te konn ap di m, ou gen mennaj. Se ou ki mennaj a ti kout? Wi. Ah, se ou ki mennaj. A di ou menm ou renmen l? Wi. Ayayay. Ou, e pa moun fanmi a Man Koko yo ye? Wi. Ah, ok. Sa vle di nou renmen. Enben m byen kontan sa, paske w al prezante m ni, paske ou renmen nèg a w, nèg a w renmen w. Sa vle di ou gentan, ou twò jèn pou ap viv andidan kay la, gen menm de kite yon bagay pou nou la wi. Kounye a la m pral ba w, m pral ba w nèg, m pral ba w fanm. Sa vle di, nou menm. Ba yo papa, ba yo, ba yo.